Mesye, dam, lasosyete, bonswa. Se Carel k ap salye nou, k ap di nou byenvini nan dènye emisyon Star des Stars la. Jodi a, se moman ke tout atis ki patisipe nan konpetisyon an t ap tann nan. Men se sèlman 2 ladan yo ki rive nan nivo sa a. Hulary Philippe avèk Geraldo. M ap mande n bat yon gwo kokennchenn bravo pou yo, pou sa ke yo akonpli nan konpetisyon an. Ane sa a, emisyon Digicel Star des Stars la te espesyal. Nou te di w sa e w te viv li gras a patisipasyon tout atis yo e sitou bèl pèfòmans ke yo te ban nou sou sèn sa a. Ann nou reviv kèk nan bèl moman ke n te pase isi a. Waw, lè n gade bèl imaj sa yo, sa ban nou plis kouraj pou nou kontinye avèk platfòm sa a ke nou kreye an 2007, ki se Digicel Stars. Yon platfòm ki pèmèt anpil jèn atis ekspoze talan yo o mond antye e sitou bay jij nou yo chak jou. An palan de jij, n ap tou pwofite akeyi jij ki ap nan emisyon rezilta a jodi a. Mwen gen avèk mwen l'infatigable Sister M. Herbie ki rejwenn nou ankò yon fwa. Avèk Alex Abelard. Mesye dam, kesyon ke m gen pou nou se, kisa eksperyans Star des Stars la fè pou nou ane sa? Kisa konpetisyon an raple nou, kisa nou wè, kisa nou viv, an jeneral kòman eksperyans lan te ye? Alex, w ap kòmanse avè m. Stars des Stars enteresan paske ofèt ou p ap jije des artistes ki pa des artistes accomplis, se des gens, bon, anpil nan atis yo dayè y ap jwe deja, y ap pèfòme, epi kounye a yo retounen e sur la scène pou kounye a la pou yo vin montre, pou yo kapab vin pwouve yo ankò yon fwa, epi pou yo montre ke se yo menm ki stars des stars. Donk pou nou menm jij la, se yon plezi paske nou jwenn plis pèfòmans, nou jwenn pli, nou gen pou nou jije mwens paske atis yo, ce sont des artistes, jan m di w la, ki te deja pase sou stage sa, donk yo gon eksperyans ke yo genyen. Donk tout sa fè Stars des Stars diferan, epi se sûr ke de moun ki rete yo, Geraldo a Hulary, nenpòt ki genyen ladan yo ap merite prim nan. Tout à fait. Merci beaucoup. Bat yon gwo bravo pou Alex, mwen tanpri, mèsi. Sister M. Sa Star des Stars pote, se plezi pou nou wè a kèl pwen lè on atis vle, li kapab defonse l, a kèl pwen li kapab founi efò nesesè, non sèlman pou li koute rekòmandasyon ke nou menm nou fè l, men nou si ke yo travay anpil tou, paske ou wè rezilta a. Se pa ke avan pa t gen travay, men la yo santi ke konpetisyon an vreman se pa jwèt k ap fèt, li tèlman sere, e pou yo ba w yon titre de star des stars, sa vle di ke vreman ou sipase w. E nou santi ke travay sa li fèt a nivo yo tout ki te pase a, e de sa yo la ki rete a, nenpòt kòman, menm lè ke moun ki ale yo rann nou trè tris, paske yo te merite tou pou yo te la, men se yon konpetisyon ke li ye, men de sa yo ki rete a vreman, mwen estime ke yo founi tout efò ki te nesesè o nivo vòt ke yo rekeyi e o nivo kalite prestasyon tou ke yo bay, o nivo marketing yo, tout sa yo fè pou yo briye, vreman yo merite pou yo la nan de finalis sa yo. Tout à fait. Merci beaucoup. Bat yon gwo bravo pou Sister M, tanpri. E ou menm, Herbie, kòman eksperyans lan te ye pou ou? Bon, Star des Stars fè mwen wè moun, atis lontan yo, ki te nan ansyen Digicel Stars yo, m byen kontan wè yo, Hilary, Vanessa, Geraldo, yon bann ki te la yo, malgre genyen ki pa la ankò. M wè te gen anpil travay ki te fèt. Bon travay anpil, yo te travay di, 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 di. Epi, m swete gen yon Star des Stars ankò lòt ane, avèk lòt atis ki pa t vin lan sa yo, ki pa t vin ane sa, konprann? Se sa sèlman. That's it. Aprè sa, m te byen enjoy mwen. Se te yon bèl eksperyans. Yes. Tout à fait. Merci beaucoup. Ba nou gwo bravo pou jij nou yo ki kenbe atis yo avèk bon kòmantè e motivasyon pandan tout konpetisyon an. Jodi a, atis yo p ap chante pou vòt. Yo plis pral chante pou rekonfime talan yo, men osi di ou menm ki toujou vote yo mèsi. Chak atis yo ap chante 3 mizik pou nou. Men tout sa se apre poz la. N ap tounen nan yon ti moman, rete branche pou plis Star des Stars. Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini wi. M ap vini talè konsa. Ou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a, ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan. Mèsi paske w rete branche pou swiv emisyon Star des Stars. Jodi a nou rive nan fen konpetisyon an, kote ke Geraldo avèk Hulary ap twoke kòn yo pou tit chanpyon an. Yo toujou di les femmes d'abord, men fwa sa a mwen deside otreman. N ap kòmanse show aswè a avèk Geraldo ki pral chante yon mizik ke l te chante deja nan konpetisyon an, men fwa sa a li ap diferan. Men atis la ansanm avèk Prosper Marcellus nan Astayer de Marc Anthony. Comprendan que no pretendo ofenderla, tampoco estoy haciendo un reproche. Usted es dueña de su vida, de su cuerpo y de sus noches. Confieso, me enamoré como un niño y siento que no estoy arrepentido. Disfruté de tu experiencia hasta calmar mi ansiedad. Fui dueño de su alcoba y de su almohada. La tuve beso a beso, piel con piel. Y el sol me sorprendió por su ventana, cansado de delirio y de placer. Hasta ayer, hasta ayer. Perdona usted, señora, pero cuando el alma llora, el silencio no es remedio para calmar el sufrir. Hasta ayer, hasta ayer, mi dulce dama elegante, supe que tiene otro amante, al que quizás con el tiempo lo harás lo mismo que a mí. Fue dueño de su alcoba y de su almohada. La tuve beso a beso, piel con piel. Y el sol me sorprendió por su ventana, cansado de delirio y de placer. Hasta ayer, hasta ayer. Perdóname usted, señora, pero cuando el alma llora, el silencio no es remedio para calmar el sufrir. Hasta ayer, hasta ayer, mi dulce dama elegante, supe que tiene otro amante al que quizás con el tiempo lo harás lo mismo que a mí. Spektak la byen kòmanse aswè a. Pa bliye ke jij yo n ap gen chans fè kòmantè sou premye avèk dènye prestasyon atis la. Sister M, m ap kòmanse avèk ou pou Geraldo. Geraldo, e jodi a se final e n ap fini avèk menm mo depi le début. Mèsi pou kalite prestasyon yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Se tout sa m ka di. Bon bagay. Mèsi. RB. Geraldo, malgre nou poko konn rezilta yo, men m santi ke kote w ye kounye a, e la w fèt pou ye. Nan pami star des stars. So n ap ret tann pou nou wè sa k pase. M te enjoy li anpil. That's good. Mèsi. Alex. Geraldo fèk pwouve ankò yon fwa, non sèlman pa vokal li, men tou pa tip de prestasyon an, konprann, gen mizikalite nan bagay la. Non sèlman gen vokal epi nou gen yon saksofòn k ap depoze, sa vle di atis la ap panse non sèlman pou moun ki renmen vokal yo, men l ap panse pou moun ki renmen mizik tou, konprann, l ap panse pou moun ki renmen spektak, e se sa ki pou fè yon star des stars. Trè byen, m apresye sa. Bon bagay. Mèsi bokou Geraldo, n ap wè talè. Pa gen pwoblèm. Se te Geraldo nan premye prestasyon li e show a byen kòmanse aswè a. E san kanpe nou pral akeyi Hulary Philippe ki li menm pral chante Rele Nwèl de Stephie Pierre. Joyeux Noël à vous tous. Li te desann kon solèy nan kè nou. Lanbi sonnen pou latè ka rejwi, jou lanmou. Kalonnen kè n, kalonnen konsyans nou, nou pa dwe janm bliye. Se lapè ti Jezi te vin pote. Rele Nwèl di Ayiti sonje l. Rele Nwèl di l pasyans nou vle wè l. Kote limyè zanj lan menm te chante. Jou sa, jou sa, alelouya pou kraze egoyis. Adye papa pou demen pa vin pi tris. Rele Nwèl pou nou sa louvri je n sou yon jou ki sanble lanmou. Timoun pa wè si granmoun reziye n. Yo pa konprann si lavni an danje. Yo met konfyans sou yon fèt ki poutan sou chan. Oh, yeah. Si gen bonis, tout kay la va souri. Si gen malè, pou tout pòch ret bèbè. Yo pa konprann reziye, pa pi mal pase sa. Rele Nwèl di Ayiti sonje l. Rele Nwèl di l pasyans nou vle wè l. Kote pwomès zanj lan menm te chante. Jou sa, jou sa, alelouya pou kraze egoyis. Adye papa pou demen pa vin pi tris. Rele Nwèl pou nou sa louvri je n sou yon jou ki sanble lanmou. Lanmou. Super prestasyon, Hilary. Herbie, premye kòmantè a se pou ou. Bon, ou konnen jij yo pa anpil tan pou yo pale. M vle, gon bagay m bezwen fè. Men premye bagay m vle di se Hilary, ou chante byen. M byen kontan ou te lan Digicel Stars des Stars. And I hope you win. Now, the next thing is, èske nou ka fè designer a monte stage la pou moun yo wè? Yo! Ok? Piske gade, Hilary ap ba nou yon seri de abiman. Vwala, sa se designer. That's right. Hilary. All right. Ok. Thank you, thank you. Antouka, konpliman. Depi lè w take over avèk Hilary a, se bèl bagay chak emisyon. Konpliman ankò yon fwa. Pa gen pwoblèm. Bon bagay. Sister M, kounye a kòmantè a se pou ou. Pa gen anpil bagay non pou di, paske lè yon atis monte, li bèl nan abiman l, li bèl nan makiyaj li, nan tout bagay. Epi li pa desevwa w nan kalite prestasyon ke l bay, se bravo pou di l epi swete l excelsior. Adelante. Merci. Yeah. Wi, Alex. Ankò yon fwa, Hilary pwouve tèt li kankou yon atis ki konplè, non sèlman avèk vokal li, ou konprann, men osi avèk prestasyon an jeneral, avèk feeling ke l bay la, epi natirèlman avèk designer li. Anfen, se tout yon package, e se sa ki enpòtan pou yon atis genyen. Hilary genyen l, donk nenpòt jan l ye a, jan l sipoze ye a, l ap rive, e Hilary kapab chanpyon menm jan avèk lòt atis la tou. Tout à fait. Merci beaucoup. Nou byen kòmanse aswè a, nou gen plis prestasyon ankò pou nou pote pou ou, piske Hilary avèk Geraldo pral tounen. N ap pran yon lòt poz tou kout, n ap tounen nan yon ti moman. Rete branche. Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini, wi. M ap vini talè konsa. Ou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a, ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan. W ap swiv dènye emisyon Star des Stars la ke Digicel pote pou ou. Digicel, an pasan, ke m ap anonse nou ki fenk lanse rezo LTE a, ki ap definitivman ba ou plis vitès sou smartphone ou. Byenvini nan twazyèm pati show a, e nan dezyèm pati a, nou te wè de finalis nou yo ki t ap chante premye mizik yo. Yo pral tounen sou sèn nan pou dezyèm prestasyon yo. E se Geraldo ki li menm pral vini avèk dezyèm prestasyon an. Geraldo se yon atis konplè, jan jij yo toujou di l. Li gen yon sousi pou l toujou byen pèfòme e prezante yon show de kalite. An nou reviv kèk bon moman ke Geraldo fè n viv isit la sou sèn sa a, epi byen si li pral chante dezyèm mizik li. Bailamos, let the rhythm take you over, bailamos. Te quiero, amor mío, bailamos. Wanna live this night forever, bailamos. People fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. But me, I fall in love with you every single days. And I just wanna tell you I am. So baby, now take me into your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. Yeah. devient foi, elle se fait lumière, comme un soleil dans l'existence. Quand j'ai mal, elle se fait prière, elle me dit tout dans un silence. Quand je souffre, elle souffre avec moi. Quand je ris, elle rit aux éclats. Mes chansons sont souvent pour elle. Elle sera toujours ma merveille. Quand je ne suis pas à la hauteur, elle m'élève plus haut que le ciel. Elle est la splendeur des splendeurs. Elle est la sève, elle est le miel. C'est son sang qui coule dans mes veines. Et des souvenirs par centaines, perçant mon cœur de mille étoiles. Elle est ma quête, elle est mon Graal. Oh mon Dieu, laissez-les-moi, les beaux yeux de la maman. Enlevez-moi même tout le reste, mais pas la douceur de ses gestes. Elle m'a porté avant le monde, elle me porte encore chaque seconde. Elle m'emportera avec elle. Je lui serai toujours fidèle. Quand je me blesse, elle est douceur, comme une caresse dans l'existence. Quand j'abandonne, elle devient lionne et me relève avec patience. Quand j'ai la folie des grandeurs, elle me ramène sans me faire mal. Elle est dans ce monde infernal, mon étoile parmi les étoiles. Oh mon Dieu, laissez-les-moi, les beaux yeux de la maman. Enlevez-moi même tout le reste, mais pas la douceur de ses gestes. Elle m'a porté avant le monde, elle me porte encore chaque seconde. Elle m'emportera avec elle, je lui serai toujours fidèle. Oh mon Dieu, laissez-les-moi, les beaux yeux de la maman. Enlevez-moi même tout le reste, mais pas la douceur de ses gestes. Elle m'a porté avant le monde, elle me porte encore chaque seconde. Elle m'emportera avec elle, je lui serai toujours fidèle. Geraldo ki t ap chante Les yeux de la mama de Kendji Girac avèk Faby Viola ki t ap jwe vyolon. Ap kriye, man. Jisteman, m gen de kesyon pou ou. Kòman ou te viv eksperyans Star des Stars la rive jiske la kounye a? Bon, e mwen ti jan emosyonèl. Eskize m. E, ofèt, se te yon vrèman yon lon pakou. E anpil efò deplwaye, ke se swa o nivo de zanmi m, o nivo de fanmi m, papa m ki toujou la pou mwen, si m la jodi a ankò, se gras a li. Gen manman m tou ki toujou la pou mwen, e mizik sa li te dedye pou li. E mwen kontan paske si m ka rive nan final jodi a, e nou konnen ke talan an vre li la, men se sitou akoz de moun yo ki toujou sipòte m, de piblik lan ki toujou vote m. Mèsi anpil. That's it. E dezyèm kesyon ke m gen pou ou, e se yon kesyon ke m pral poze opozant ou an tou, se kisa w panse de Ulary? Mwen respekte talan Ulary anpil. 10 finalis pou rive nan 2 finalis kounye a, vrèman gen anpil efò, li gen anpil valè. Mwen salye efò ke li fè. E donk, li se yon gwo talan. Mwen kontan pou mwen fè final avèk li jodi a. That's it. Merci beaucoup. Bat yon gwo bravo pou Geraldo. N ap wè talè pou dènye pèfòmans lan. Anfòm. Byen. Ulary Philippe, li menm, se yon lòt talan ke anpil moun pa t wè k t ap vin fè tout bagay sa yo nan konpetisyon an. Men, kapasite l, kouraj li, detèminasyon l, mete l kote l ye la a jodi a. Li gen yon full package, jan jij yo toujou di. Ann nou reviv kèk prestasyon ke atis lan te ban nou sou sèn sa a. Apre sa, li pral chante dezyèm mizik. Se la m prale, se la m prale, se la m prale, kote lanmou kache, se la m prale, se la m prale, se la m prale. Pi bon kòd pa janm ka kenbe m. Si pa yon ti kòd tankou w ki ta vin beke m. Kòd ki bon kòd pa janm ka kenbe m. Si pa yon ti kòd tankou w ki ka vin beke m. Ti chèlbè w la pa mennen m. Tankou tou dekole. Te mèt sote ti mèt pou mwen. Gade monchè pa mwen. Ti kòk ou dekole. Di mwen pou ale non mwen vle. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I heard he sing a good song. I heard he had a style. And so I came to see him and listen for a while. And there he was, this young boy, stranger to my eyes. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. Oh, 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 hey. La, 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 la. Oh, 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 la, la, oh, la, la. Strumming my pain. Bon bagay! Konpliman, Ulary. Mèsi, Carel. E m gen de kesyon pou ou. Se menm kesyon ke m te poze Geraldo yo. Se kòman ou viv eksperyans Star des Stars la ane sa? E se yon eksperyans ki achi anrichisant pou mwen paske li vin ban m plis vizibilite, li vin fè m gen plis moun ki renmen m. E sa ki poko renmen m yo, ban m yon chans toujou. Paske batay la fèk kòmanse. W ap rive sou yo. Bon bagay. Epi byen si m te mande Geraldo sa l te panse de ou, kounye a m ap mande w kisa w panse de Geraldo, an tout onètete. Sa w panse de Geraldo? Se yon atis ki vrèman, ki gen anpil kalite, ki gen anpil, bon, m pral di plis konpetans, paske li se yon atis ki konfime, paske si nou ka la pami les 10, se paske nou se des confirmés. Ok, pa gen pwoblèm. N ap pran poz, genyen Hilary avèk Geraldo ki gen dènye prestasyon yo, y ap tounen nan yon ti moman. Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini wi. M ap vini talè konsa. Pou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a, ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan. N ap viv yon bèl moman aswè a, kòm dabitid dayè, kote ke 2 finalis nou yo ap depoze bèl prestasyon. Nou prèske rive nan moman verite a. Moman nou tout ap tann nan, moman tout moun ap tann nan. Men nou gen kèk lòt bèl prestasyon pou nou viv ankò. Mesye dam, men Geraldo nan twazyèm mizik li aswè a, li pral chante yon mizik de Matt Pokora ki rele Cette année e li pral genyen gwoup Les Dance ki ap akonpanye l sou sèn. Ann gade. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, on s'en souvient. En 2009, je chantais pour la première fois. Le public ne me connaissait pas. Quelle année cette année-là? Yo. Cette année-là, le rock'n'roll venait d'ouvrir ses ailes. Et dans mon coin, je chantais belle, belle, belle. Et le public aimait ça. Yeah, yeah. Déjà, les Beatles étaient quatre garçons dans le vent. Et moi, ma chanson disait marche tout droit. Et cette année-là, quelle joie d'être l'idole des jeunes. Pour des fans qui cassaient les fauteuils. Plus j'y pense et moins j'oublie. Yeah, yeah. Come on. C'était hier, mais aujourd'hui rien n'a changé. C'est le même métier qui ce soir recommence encore. Come on, année-là. Les guitares tiraient sur les violons. On croyait qu'une révolution arrivait cette année-là. C'est là qu'on a dit adieu à Marilyn, au cœur d'or, tandis que Westside battait tous les records. Cette année-là, quelle joie d'être l'idole des jeunes. Pour des fans qui cassaient les fauteuils. Plus j'y pense et moins j'oublie. Come on. Yeah. J'ai découvert mon premier, mon dernier amour. Le seul, le grand, le vrai, et pour toujours le public. Come on. Come on. Kumba, c'est Kumba, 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 Kum, Kum. Kumba, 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 Kum, Kum. C'était la Kumba, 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 Kum, Kum. Kumba, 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 Kum. Yo, man! Bon bagay. Men kite m di w yon bagay anvan ke jij yo fè dènye kòmantè yo sou ou. Kèlkeswa sa k soti a, ou te deside montre ke w se yon atis konfime, e m kwè ke sa w bay la a se yon echantiyon de sa w kapab bay nan gwo spektak, nan de gwo stad, nan de gwo sal pou ke moun ap gade w, man. Konpliman, m trè fyè de ou e m trè kontan ke w te vini e ban nou sa ane sa a. Vrèman. La, kounye an, jij yo, se dènye kòmantè ke nou pral fè sou prestasyon atis la. Alex Abelard. Premye kòmantè a se pou ou. Ah bon, Geraldo li menm fè m anvi danse la, ou konprann, cette année-là, ou konprann. Sa vle di ke lè misye lage yon pèfòmans konsa, jan m di w la, se yon plezi pour les yeux, li antrene w, li fè w antre ladan l, misye bay bèl vokal, l ap chante byen, ou konprann, tout nòt li a pwen, malgre ke l ap bouje, alors là mon pote, tu le mérites si tu l'as, tu vois. Sister M. Geraldo, e kòm ou te di l ou menm, e vizibilite ke yon konkou konsa ba ou, li pa gen pri. E m espere ke pwochen bagay n ap tande de ou, se ki gwo spektak ou pral fè nan youn nan pi gran sal isit pou kòmanse, paske ou bouje, ou fè moun bouje, ou mennen tout tip d'atis. Vrèman, se, m pa konnen kòman w ka pwouve ankò ke ou menm ou se yon gran atis. Vrèman. Konpliman, e kèlkeswa sa k sòti, m si ke manman w ak papa w fyè de ou, ke ou pouse yon grenn atis konsa. Bravo. Mèsi, mèsi. Bon bagay. Herbie. Alex. Yeah. Montre m ti dans lan ankò, sa Geraldo la. Yeah, ti dans. Yeah, ok. Kite Geraldo fè l nan debat. Geraldo, dènye fwa m ap ka pale avè w, m just vle di w, m byen kontan de wè w sou stage la ankò. Pou mwen, ou deja yon star des stars, ou deja yon stars des stars. M pa konn kisa rezilta yo pral ba ou, men ou fè moun bouje. Pou mwen, m wè w gen stil. Anpil stil ou, variety. Ou chante James Brown, ou chante, m pa konn ki panyòl ou t ap chante la. Marc Anthony. Ok, Marc Anthony. W ap chante mizik fransèz. Yo, come on, man. Ou konprann? Sa, variety a bon, epi tout etwal. Variety. Variety. Varyete a bon. Ou chante. Ou te di sa deja, pa vre? Yeah. Ou chante. Ann fini tande. All right, thank you, mèsi. Bezwen rezilta, rezilta, rezilta. Claude Figaro tou ki abiye m jodi an. Claude Figaro. Yes, yon bon designer. Bon bagay. Mèsi bokou, n ap wè talè pou rezilta yo. Yes, mèsi. Pa gen pwoblèm. Kounye a, m ap kite stage la pou Hulary ki deside fè yon bagay ase espesyal aswè a. Hulary Philippe deside envite sou sèn nan avèk li anpil nan lòt atis ki te patisipe avèk li nan Digicel Stars 2011 la. Li rive jwenn, tande byen, Enock Gabriel, Dazme Violaine, Dieunit Jolui, Bijou Jocelyne, avèk Norton Prévilon, dezyèm pri Digicel Stars 2015 pou chante avèk li yon mizik ke l konpoze ki rele Ann Fratènize. Lavi bèl. Viv lavi, viv lanmou, viv lapè, viv linyon, yeah. Libète pou tout moun. Hey, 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 hey. Anndan kè timoun yo vle pou lapè anvayi. Anndan kè granmoun yo vle pou bonè anvayi. Vle limen lespwa limen sou Ayiti. Pou n di ase o. Poze w divizyon, kite peyi m ini. Poze w lamizè, kite peyi m fleri. Poze w la, poze w la, bay Ayiti yon chans. Poze w la, poze w la, bay Ayiti yon chans souple. Sa fè lontan lespri nou anchene, ki fè nou pa janm ka pwogrese. Fò n di ase, ase, pou Ayiti ka delivre. Yeah! Lè a rive pou. pou nou antann nou ansanm. Lè a rive pou n respekte deviz nou. Woy, ansanm nou fò, linyon fè lafòs. Pou n sove anba lamizè, oh, poze w divizyon, kite peyi m ini. Poze w lamizè, kite peyi m fleri. Poze w la, poze w la, bay Ayiti yon chans. Poze w la, poze w la, bay Ayiti yon chans souple. Ayiti, la perle des Antilles, oh, oh. Ayiti, oh, ou ki pou refleri. Yo gen pou wè w, lè zetwal ou briye. Yo gen pou wè w, lè deviz an premye. Yo gen pou wè w, lè zetwal ou briye. Yo gen pou wè w. Kite peyi m ini, poze w lamizè, kite peyi m fleri, poze w la, poze w la, bay Ayiti yon chans, poze w la, poze w la, bay Ayiti yon chans souple. Yo gen pou wè w. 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 Lè y ap depoze zam yo, wi, yo gen pou wè w. Yo gen pou wè w. Yo gen pou wè w. Yo gen pou wè, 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 wè. Yo gen pou wè w. Yo gen pou wè w. Yo gen pou wè w. Yo gen pou wè w k ap chante, yo gen pou wè w k ap danse. Yo gen pou wè w. Yo gen pou wè w k ap ponpe, yo gen pou wè w k ap vole. Yo gen pou wè w. Yo gen pou wè. Yo gen pou wè. Merci beaucoup. E mwen renmen jès la anpil, piske sa fè lontan ke m pa wè mesye dam yo sou sèn sa a, e yo chante avèk Hilary, e se te vrèman yon bèl jès. Konpliman, Hilary. Merci. Herby, premye kòmantè a se pou ou. Hilary, yo gen pou wè w. W ap rive byen lwen. Mwen renmen tout sa m te wè lan tout jou nou t ap jwe yo. M pa konn moun ki di w. M chonje yon fwa te gen yon moun lan foul la ki te di oh li pa t renmen abiman an. Non, m pa okipe yo non. Men m ap di w, pou stil ou, kenbe l la. Chante sa w renmen, ekri. Ah non, non. Men pa okipe yo. Yo gen pou wè. Yo gen pou wè w. That's it. Merci, Herby. Sister M. Enben, Wilary, se dènye fwa m ap fè yon kòmantè sou prestasyon w e m espere m ap jwenn opòtinite pou m vin asiste mega prestasyon ke atis konfime a pral fè, paske m pa kwè w ap kanpe la. Avèk sa w fin bay la, pa gen manti. Non stop. Se sa l ye. E tout sa m ka fè kounye a, se fè w vrèman des vœux pou w kapab rete egal a ou menm, epi toujou travay plis pou w kapab toujou bay piblik ou a tout lanmou sa atravè pèfòmans ke ou ba li pandan konkou Digicel Star des Stars sa. Voilà, merci beaucoup Sister M. Alex. Carel, pou kiyès ou di ki konpoze mizik la? Mizik li, wi. Oh la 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 la. Sa vle di konsa ke apa du fait ke atis la gen vokal, li gen stil, li konn abiye, li gen aswè a m aprann yon lòt bagay, non sèlman li konpoze, men tou li gen kreyativite. Paske ide reyini tout atis sa yo, se yon bagay ki trè kreyatif e mwen felisite l pou sa. Trè byen, Bon bagay. Merci beaucoup. Se moman pou n pran dènye poz nou e lè n tounen, nou pral konn kiyès antre Geraldo avèk Hulary ki jwenn plis vòt ane sa pou l genyen konpetisyon an. Rete la, pa deplase. Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini wi. M ap vini talè konsa. Ou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a, ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan. Waw! Anpil eksitasyon, tout moun pare. Byenvini nan dènye pati, dènye show Star des Stars la. Jan mwen te di l, jodi a atis yo p ap chante pou vòt, yo ap chante sitou pou fè ke ou menm fanatik ki konn abitye vote yo plezi. Petèt sa kapab enspire w pou w tounen sipèsta menm jan avèk yo yon jou. Moman pou nou bay rezilta yo rive. M ap envite Hulary avèk Geraldo rejwenn mwen sou sèn nan. Pandan ke n ap bat bravo pou yo. Waw! Jan jij yo t ap di l, kèlkeswa jan rezilta a tonbe, m kwè ke tou 2 atis sa yo se 2 chanpyon. Bat yon gwo bravo pou yo, silvouplè. Nou konnen ke chak ane, se pa janm Carel ki bay rezilta yo. Donk, m ap envite Mixon Antoine ki reprezante ekip marketing Digicel la vin anonse kiyès ki genyen konpetisyon an. Mixon. Bonswa. Mwen kontan avèk nou aswè a pou final Digicel Star of Stars. Mwen vle pran yon ti tan pou mwen remèsye e felisite staff Brothers Dread ki òganize show a depi le début. Mwen mande nou pou nou aplodi yo paske yo fè yon bon travay. Mèsi. Mwen vle raple nou ke Digicel pran plezi pou li asiste e pwomouvwa jèn e atis tankou 2 gayan sa yo ke nou gen la. Mwen konsidere yo kòm 2 gayan paske tout sa m wè la yo se bon bagay nèt. M ap felisite nou ankò e konsidere nou kòm 2 gayan pou show sa. Mwen konnen gen anpil eksitasyon e mwen menm tou mwen eksite paske m poko konn kiyès. Men nou pral gade ansanm. Gayan Star des Stars la se. Geraldo. Yeah! Vwala. Geraldo, star des stars, Hulary, dezyèm pri. M ap envite Sabrina pote twofe yo pou atis yo. Mixon, w ap ede m pran twofe yo pou bay atis yo. Vwala, Geraldo, Hulary. Genyen yon chèk pou chak atis. Vwala, chèk yo sipoze gen non chak atis yo ladan l. Mixon, ede mwen. Geraldo ki genyen yon chèk de 750 000 goud. E Hulary Philippe ki gen yon chèk de 500 000 goud. Vwala, ane sa te espesyal, Star des Stars, se te yon nouvo konsèp. Mèsi Digicel ki toujou kenbe ak konpetisyon an. Mèsi jij yo, tout jij ki te pase la yo, Alex, Steve, Rutshelle, Shabba, Medjy, Walls Lene, Sister M, Philippe Saint-Louis. N ap salye tout ekip Digicel Stars la, Farah Terviné ki fè mekòp pou nou, Brothers Dre, The Expendable, Andy Thibert, Paolo, Val, Vladimir, Carson, Q, mèsi Saber, Auguste, Sabrina. E ou menm ki toujou gade show a e vote pou atis pa w la. San ou, pa gen Digicel Stars e pa t ap gen Star des Stars. Mèsi anpil. Randevou ane pwochèn petèt pou yon 11èm edisyon Digicel Stars. M ap kite nou avèk Geraldo ki pral chante pou nou pou klotire. Konpliman ankò yon fwa, Geraldo. Tan lontan sa te bèl. Demen ka vin mèvèy. Lè m ap panse kijan l te ye, byen dekore, limyè tout kote. Lannwit ak lajounen te fè yon sèl. Granmè m di m nan Pòtoprens jan sa te bèl. Kounya mizè kouvri bote l. Mechanste menm vin enstale, ki vin kreye divizyon, kase chenn linyon, fè l pa ka pwogrese. Rèv pa m, mwen wè lespwa jayi. Rèv pa m. Pòtoprens chanje figi. Rèv pa m. An verite l vin yon paradi, kòm kapital li fè lodè peyi Dayiti. Rèv pa m. Mwen wè lespwa jayi. Rèv pa m. Pòtoprens chanje figi. Rèv pa m. An verite l vin yon paradi, kòm kapital li fè. Tande wi lari. Mwen reve Channmas, timoun ap jwe. Bèl anbyans bisantnè, vil la klere. Sou gran ri, pwòpte, sekirite, elektrisite, tout timoun yo an gete. Gen yon tansyon respè k ap renye nan vil la. Li tèlman fò l anvayi tout peyi a. Ayisyen aletranje rantre, ledikasyon prime, touris debake, vil la devlope. Rèv pa m. Mwen wè lespwa jayi. Rèv pa m. Pòtoprens chanje figi. Rèv pa m. An verite l vin yon paradi, kòm kapital li fè lonè peyi Dayiti. Rèv pa m. Mwen wè lespwa jayi. Rèv pa m. Pòtoprens chanje figi. Rèv pa m. An verite l vin yon paradi, kòm kapital li fè lonè peyi Dayiti. Rèv pa m, mwen Ayiti chanje. Mwen tout moun avanse. Peyi a vin mache. Rèv pa m se wè tout bagay yo chanje. Se wè tout moun ale lekòl, tout moun ap priye. Sa n ap fè l, n ap leve men nou anlè pou Geraldo. Wo, wo, wo. Rèv pa m, mwen wè lespwa jayi. Rèv pa m, chanje figi. An verite l vin yon paradi, kòm kapital li fè lonè peyi Dayiti. Rèv pa m. Mwen wè lespwa jayi. Rèv pa m. Pòtoprens chanje figi. Rèv pa m. An verite l vin yon paradi, kòm kapital li fè lonè peyi Dayiti. Rèv pa m. Rèv pa m. Rèv pa m se pou mwen Geraldo ak Hilary k ap priye. Rèv pa m. Rèv pa m. Rèv pa m. Rèv pa m se pou mwen ankadre tout timoun nan lari, oh. Hey, ankadre jèn yo, oh, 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 oh. Rèv pa m. Rèv pa m. Rèv pa m. An verite l vin yon paradi, kòm kapital li fè lonè peyi Dayiti. Mwen wè lespwa jayi. Rèv pa m. Pòtoprens chanje figi. Rèv pa m. An verite l vin yon paradi, kòm kapital li fè lonè peyi Dayiti. Rèv pa m. Mwen reve Pòtoprens chanje. Nan vil la, lanmou, respè pwone. Soti Petyonvil, desann anba lavil, nan 10 an, nan 20 an, pou tout tan. Yeah. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan. Mèsi paske w rete branche pou swiv emisyon Star des Stars. Jodi a nou rive nan fen konpetisyon an, kote ke Geraldo avèk Hulary ap twoke kòn yo pou tit chanpyon an. Yo toujou di les femmes d'abord, men fwa sa a mwen deside otreman. N ap kòmanse show aswè a avèk Geraldo ki pral chante yon mizik ke l te chante deja nan konpetisyon an, men fwa sa a li ap diferan. Men atis la ansanm avèk Prosper Marcellus nan Hasta Ayer de Marc Anthony. Comprendan que no pretendo ofenderla, tampoco le estoy haciendo un reproche. Usted es dueña de su vida, de su cuerpo y de sus noches. Confieso, me enamoré como un niño y siento que no estoy arrepentido. Disfruté de tu experiencia hasta calmar mi ansiedad. Fui dueño de su alcoba y de su almohada. La tuve beso a beso, piel con piel. Y el sol me sorprendió por su ventana, cansado de delirio y de placer. Hasta ayer, hasta ayer. Perdona usted, señora, pero cuando el alma llora, el silencio no es remedio para calmar el sufrir. Hasta ayer, hasta ayer, mi dulce dama elegante, supe que tiene otro amante, al que quizás con el tiempo lo harás lo mismo que a mí. Fue dueño de su alcoba y de su almohada. La tuve beso a beso, piel con piel. Y el sol me sorprendió por su ventana, cansado de delirio y de placer. Hasta ayer, hasta ayer. Perdóname usted, señora, pero cuando el alma llora, el silencio no es remedio para calmar el sufrir. Hasta ayer, hasta ayer, mi dulce dama elegante, supe que tiene otro amante al que quizás con el tiempo lo harás lo mismo que a mí. Spektak la byen kòmanse aswè a. Pa bliye ke jij yo n ap gen chans fè kòmantè sou premye avèk dènye prestasyon atis la. Sister M, m ap kòmanse avèk ou pou Geraldo. Geraldo, e jodi a se final e n ap fini avèk menm mo depi le début. Mèsi pou kalite prestasyon yo. Mèsi, mèsi, mèsi. Se tout sa m ka di. Bon bagay. Mèsi. RB. Geraldo, malgre nou poko konn rezilta yo, men m santi ke kote w ye kounye a, e la w fèt pou ye. Nan pami star des stars. So n ap ret tann pou nou wè sa k pase. M te enjoy li anpil. That's good. Mèsi. Alex. Geraldo fèk pwouve ankò yon fwa, non sèlman pa vokal li, men tou pa tip de prestasyon an, konprann, gen mizikalite nan bagay la. Non sèlman gen vokal epi nou gen yon saksofòn k ap depoze, sa vle di atis la ap panse non sèlman pou moun ki renmen vokal yo, men l ap panse pou moun ki renmen mizik tou, konprann, l ap panse pou moun ki renmen espektak, e se sa ki pou fè yon star des stars. Trè byen, m apresye sa. Bon bagay. Mèsi bokou Geraldo, n ap wè talè. Pa gen pwoblèm. Se te Geraldo nan premye prestasyon li e show a byen kòmanse aswè a. E san kanpe nou pral akeyi Hulary Philippe ki li menm pral chante Rele Nwèl de Stephie Pierre. Joyeux Noël à vous tous. Li te desann kon solèy nan kè nou. Lanbrik sonnen pou latè ka rejwi, jou lanmou. Kalonnen kè n, kalonnen konsyans nou, nou pa dwe janm bliye. Se lapè ti Jezi te vin pote. Rele. danje. Rele Nwèl di l pasyans nou vle wè l. Kote limyè zanj lan menm te chante. Jou sa, jou sa, alelouya pou kraze egoyis. Adje papa pou demen pa vin pi tris. Rele Nwèl pou nou sa louvri je n sou yon jou e sanble lanmou. Mesye dam lasosyete, bonswa. Se Carel k ap salye nou, k ap di nou byenvini nan dènye emisyon Star des Stars la. Jodi a, se moman ke tout atis ki patisipe nan konpetisyon an t ap tann nan. Men se sèlman 2 ladan yo ki rive nan nivo sa a. Hulary Philippe avèk Geraldo. M ap mande n bat yon gwo kokennchenn bravo pou yo, pou sa ke yo akonpli nan konpetisyon an. Ane sa a, emisyon Digicel Star des Stars la te espesyal. Nou te di w sa e w te viv li gras a patisipasyon tout atis yo e sitou bèl pèfòmans ke yo te ban nou sou sèn sa a. Ann nou reviv kèk nan bèl moman ke nou te pase isi a. Waw, lè n gade bèl imaj sa yo, sa ban nou plis kouraj pou nou kontinye avèk platfòm sa a ke nou kreye an 2007, ki se Digicel Stars. Yon platfòm ki pèmèt anpil jèn atis ekspoze talan yo o mond antye e sitou bay jij nou yo chak jou. An palan de jij, n ap tou pwofite akeyi jij ki ap nan emisyon rezilta a jodi a. Mwen gen avèk mwen l'infatigable Sister M. Herbie ki rejwenn nou ankò yon fwa. Avèk Alex Abelard. Mesye dam, kesyon ke m gen pou nou se, kisa eksperyans Star des Stars la fè pou nou ane sa? Kisa konpetisyon an raple nou, kisa nou wè, kisa nou viv, an jeneral kòman eksperyans lan te ye? Alex, w ap kòmanse avè m. Stars des Stars enteresan paske ofèt ou p ap jije des artistes ki pa des artistes accomplis, se des gens, bon, anpil nan atis yo dayè y ap jwe deja, y ap pèfòme, epi kounye a yo retounen e sur la scène pou kounye a la pou yo vin montre, pou yo kapab vin pwouve yo ankò yon fwa, epi pou yo montre ke se yo menm ki stars des stars. Donk pou nou menm jij la, se yon plezi paske nou jwenn plis pèfòmans, nou jwenn pli, nou gen pou nou jije mwens paske atis yo, ce sont des artistes, jan m di w la, ki te deja pase sou stage sa, donk yo gon eksperyans ke yo gen. Donk tout sa fè Star des Stars diferan, epi se sûr ke de moun ki rete yo, Geraldo a Hulary, nenpòt ki genyen ladan yo ap merite prim nan, definitivman. Tout à fait. Merci beaucoup. Bat yon gwo bravo pou Alex, mwen tanpri, mèsi. Sister M. Sa Star des Stars pote, se plezi pou nou wè a kèl pwen lè on atis vle, li kapab defonse l, a kèl pwen li kapab founi efò nesesè, Non sèlman pou li koute rekòmandasyon ke nou menm nou fè l, men nou si ke yo travay anpil tou, paske ou wè rezilta a. Se pa ke avan pa t genyen travay, men la yo santi ke konpetisyon an vrèman se pa jwèt k ap fèt, li tèlman sere, e pou yo ba w yon titre de star des stars, sa vle di ke vrèman ou sipase w. E nou santi ke travay sa li fèt a nivo yo tout ki te pase a, e de sa yo la ki rete a, nenpòt kòman, menm lè ke moun ki ale yo rann nou trè tris, paske yo te merite tou pou yo te la, men se yon konpetisyon ke li ye. Men de sa yo ki rete a, vrèman, mwen estime ke yo founi tout efò ki te nesesè o nivo vòt ke yo rekeyi e o nivo kalite prestasyon tou ke yo bay, o nivo marketing yo, tout sa yo fè pou yo briye, vrèman yo merite pou yo la nan de finalis sa yo. Tout à fait. Merci beaucoup, Baton. Gwo bravo pou Sister M, tanpri. E ou menm, Herby, kòman eksperyans lan te ye pou ou? Bon, Star des Stars fè mwen wè moun, atis lontan yo, ki te nan ansyen Digicel Stars yo, m byen kontan wè yo, Hilary, Vanessa, Geraldo, yon bann ki te la yo, malgre genyen ki pa la ankò. M wè te gen anpil travay ki te fèt. Bon travay anpil, yo te travay di, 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 di. Epi, m swete gen yon Star des Stars ankò lòt ane, avèk lòt atis ki pa t vin lan sa yo, ki pa t vin ane sa a, konprann? Se sa sèlman. Apre sa, m te byen enjoy mwen. Se te yon bèl eksperyans. Yes. Tout à fait. Merci beaucoup. Ba nou gwo bravo pou jij nou yo ki kenbe atis yo avèk bon kòmantè e motivasyon pandan tout konpetisyon an. Jodi a, atis yo p ap chante pou vòt. Yo plis pral chante pou rekonfime talan yo, men osi di ou menm ki toujou vote yo mèsi. Chak atis yo ap chante 3 mizik pou nou. Men tout sa, se apre poz la. N ap tounen nan yon ti moman, rete branche pou plis Star des Stars. Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini wi. M ap vini talè konsa. Ou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a, ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bon bagay! Konpliman, Hilary. Mèsi, Carel. E m gen de kesyon pou ou. Se menm kesyon ke m te poze Geraldo yo. Se Kòman w viv eksperyans Star des Stars la ane sa? E se yon eksperyans ki achi anrichisant pou mwen paske li vin ban m plis vizibilite, li vin fè m gen plis moun ki renmen m. E sa ki poko renmen m yo, ban m yon chans toujou. Paske batay la fèk kòmanse. W ap rive sou yo. Bon bagay. Epi byen si m te mande Geraldo sa l te panse de ou, kounye a m ap mande w kisa w panse de Geraldo, an tout onètete. Sa w panse de Geraldo? Se yon atis ki vrèman, ki gen anpil kalite, ki gen anpil, bon, m pral di plis konpetans, paske li se yon atis ki konfime, paske si nou ka la pami les 10, se paske nou se de konfime. Ok, pa gen pwoblèm. N ap pran poz, genyen Hilary avèk Geraldo ki gen dènye prestasyon yo, y ap tounen nan yon ti moman. Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini wi. M ap vini talè konsa. Ou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a, ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan. N ap viv yon bèl moman aswè a, kòm dabitid dayè, kote ke 2 finalis nou yo ap depoze bèl prestasyon. Nou prèske rive nan moman verite a. Moman nou tout ap tann nan, moman tout moun ap tann nan. Men nou gen kèk lòt bèl prestasyon pou nou viv ankò. Mesye dam, men Geraldo nan twazyèm mizik li aswè a, li pral chante yon mizik de Matt Pokora ki rele Cette Année, e li pral genyen gwoup Les Dance ki ap akonpanye l sou sèn. Ann gade. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, on s'en souvient, alors on y retourne tous ensemble. Cette année-là, on s'en souvient. En 2009, je chantais pour la première fois. Le public ne me connaissait pas. Quelle année cette année-là? Yo. Cette année-là, le rock'n'roll venait d'ouvrir ses ailes. Et dans mon coin, je chantais belle, belle, belle. Et le public aimait ça. Yeah, yeah. Déjà, les Beatles étaient quatre garçons dans le vent. Et moi, ma chanson disait marche tout droit. Et cette année-là, quelle joie d'être l'idole des jeunes. Pour des fans qui cassaient les fauteuils. Plus j'y pense et moins j'oublie. Yeah, yeah. Come on. C'était hier, mais aujourd'hui rien n'a changé. C'est le même métier qui ce soir recommence encore. Come on, année-là. Les guitares tiraient sur les violons. On croyait qu'une révolution arrivait cette année-là. C'est là qu'on a dit adieu à Marilyn, au cœur d'or, tandis que Westside battait tous les records. Cette année-là, quelle joie d'être l'idole des jeunes. Pour des... Elle se fait lumière comme un soleil dans l'existence. Quand j'ai mal, elle se fait prière. Elle me dit tout dans un silence. Quand je souffre, elle souffre avec moi. Quand je ris, elle rit aux éclats. Mes chansons sont souvent pour elle. Elle sera toujours ma merveille. Quand je ne suis pas à la hauteur, elle m'élève plus haut que le ciel. Elle est la splendeur des splendeurs. Elle est la sève, elle est le miel. C'est son sang qui coule dans mes veines. Et des souvenirs par centaines, perçant mon cœur de mille étoiles. Elle est ma quête, elle est mon Graal. Oh mon Dieu, laissez-les-moi, les beaux yeux de la maman. Enlevez-moi même tout le reste, mais pas la douceur de ses gestes. Elle m'a porté avant le monde, elle me porte encore chaque seconde. Elle m'emportera avec elle. Je lui serai toujours fidèle. Quand je me blesse, elle est douceur, comme une caresse dans l'existence. Quand j'abandonne, elle devient lionne et me relève avec patience. Quand j'ai la folie des grandeurs, elle me ramène sans me faire mal. Elle est dans ce monde infernal, mon étoile parmi les étoiles. Oh mon Dieu, laissez-les-moi, les beaux yeux de la maman. Enlevez-moi même tout le reste, mais pas la douceur de ses gestes. Elle m'a porté avant le monde, elle me porte encore chaque seconde. Elle m'emportera avec elle, je lui serai toujours fidèle. Oh mon Dieu, laissez-les-moi, les beaux yeux de la maman. Enlevez-moi même tout le reste, mais pas la douceur de ses gestes. Elle m'a porté avant le monde, elle me porte encore chaque seconde. Elle m'emportera avec elle, je lui serai toujours fidèle. Geraldo ki t ap chante Les yeux de la mama de Kendji Girac avèk Faby Viola ki t ap jwe vyolon. Ap kriye, man. Jisteman, m gen de kesyon pou ou. Kòman ou te viv eksperyans Star des Stars la rive jiske la kounye a? Bon, m on ti jan emosyonèl. Eskize m. Ofèt, se te vrèman yon long pakou. Anpil efò deplwaye, ke se swa o nivo de zanmi m, o nivo de fanmi m, papa m ki toujou la pou mwen, si m la jodi a ankò, se gras a li. Gen manman m tou ki toujou la pou mwen, e mizik sa li te dedye pou li. E mwen kontan paske si m ka rive nan final jodi a, e nou konnen ke talan an vre li la, men se sitou akoz de moun yo ki toujou sipòte m, de piblik lan ki toujou vote m. Mèsi anpil. That's it. E dezyèm kesyon ke m gen pou ou, e se yon kesyon ke m pral poze opozant ou an tou, se kisa w panse de Ulary? Mwen respekte talan Ulary anpil. 10 finalis pou rive nan 2 finalis kounye a, vrèman gen anpil efò, li gen anpil valè. Mwen salye efò ke li fè. E donk, li se yon gwo talan. Mwen kontan pou mwen fè final avèk li jodi a. That's it. Mèsi bokou. Bat yon gwo bravo pou Geraldo. N ap wè talè pou dènye pèfòmans lan. Anfòm. Byen, Ulary Philippe, li menm, se yon lòt talan ke anpil moun pa t wè k t ap vin fè tout bagay sa yo nan konpetisyon an. Men, kapasite l, kouraj li, detèminasyon l, mete l kote l ye la a jodi a. Li gen yon full package, jan jij yo toujou di. Ann nou reviv kèk prestasyon ke atis lan te ban nou sou sèn sa a. Apre sa, li pral chante dezyèm mizik. Se la m prale, se la m prale, se la m prale, kote lanmou kache, se la m prale, se la m prale, se la m prale. Kòd ki bò kòd pa janm ka kenbe m, si pa yon ti kòd tankou ki ta vin breke m. Kòd. ki bò kay, pa janm ka kenbe m. Se pa yon ti kòk tankou w ki ka vin peke. Ti chèlbè w la pa trennen, kòk ou tou dekole. Te mèt sote fimen pou mwen. Ou pa ka gade monchè pa manyen. Ti kòk ou dekole. Se mwen k pou ale non mwen vle. Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly with his song. I heard he sing a good song. I heard he had a style. And so I came to see him. Timoun pa wè si granmoun reziye n. Yo pa konprann si lavni an danje. Yo met konfyans sou yon fèt ki poutan sou chan. Oh, yeah. Si gen bonis, tout kay la va souri. Si gen malè, pou tout pòch ret bèbè. Yo pa konprann reziye, pa pi mal pase sa. Rele nou al di Ayiti sonje l. Rele nou al di l pasyans nou vle wè l. Kote pwomès zanj lan menm te chante. Jou sa, jou sa, alelouya pou gras egoyis. Adye papa pou demen pa vin pi tris. Rele nou al pwononse louvri je n sou yon chan e sanble lanmou. Super prestasyon, Hilary. Herbie, premye kòmantè a se pou ou. Bon, ou konnen jij yo bay anpil tan pou yo pale. M vle, gon bagay m bezwen fè. Men premye bagay m vle di se Hilary, ou chante byen. M byen kontan ou te lan Digicel Stars des Stars. And I hope you win. Now, the next thing is, èske nou ka fè designer a monte stage la pou moun yo wè? Yo! Ok? Piske gade, Hilary ap ba nou yon seri de abiman. Vwala, sa se designer. That's right. Hilary. All right. Ok. Thank you, thank you. Antouka, konpliman. Depi lè w take over avèk Hilary a, se bèl bagay chak emisyon. Konpliman ankò yon fwa. Pa gen pwoblèm. Bon bagay. Sister M, kounye a kòmantè a se pou ou. Pa gen anpil bagay non pou di, paske lè yon atis monte, li bèl nan abiman l, li bèl nan makiyaj li, nan tout bagay, epi li pa desevwa w nan kalite prestasyon ke l bay, se bravo pou di l epi swete l Excelsior. Adelante. Merci. Yeah. Wi, Alex. Ankò yon fwa, Hilary pwouve tèt li kankou yon atis ki konplè, non sèlman avèk vokal li, ou konprann, men osi avèk prestasyon an jeneral, avèk feeling ke l bay la, epi natirèlman avèk designer li. Anfen, se tout yon package, e se sa ki enpòtan pou yon atis genyen. Hilary genyen l, donk nenpòt jan l ye a, jan l sipoze ye a, l ap rive, e Hilary kapab chanpyon menm jan avèk lòt atis la tou. Tout à fait. Merci beaucoup. Nou byen kòmanse aswè a, nou gen plis prestasyon ankò pou n pote pou ou, piske Hilary avèk Geraldo pral tounen. N ap pran yon lòt poz tou kout, n ap tounen nan yon ti moman. Rete branche. Alo, manmi? Alo, Titine, ou gentan nan mache a? Wi, m prèske fini wi. M ap vini talè konsa. Ou di m pa ta fè w pran yon ti lay pou mwen, yon ti sitwon? Manmi, m pa kwè m ap gen ase kòb non. Fò m ta tounen lakay la pou m ta pran yon ti kòb, apre sa m a tounen vin achte l pou ou, manmi. Non, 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 pa enkyete w cheri. Ret kanpe kote w ye a, m pral voye l kounye a sou telefòn ou pou ou. Koulye a, ak MonCash, ou ka voye epi resevwa lajan san kè sote. W ap annik fè yon kont MonCash sou telefòn Digicel ou, epi menm kote a, telefòn nan vin bous ou. Epi si w vle tou, ou ka pase kay yon ajan otorize MonCash pou retire lajan sou kont ou ak yon kat didantite. Bay nimewo telefòn ou ak kantite lajan ou vle rale sou kont MonCash ou. Annik fè etwal 202 dyèz oswa rele nan 202 sou Digicel pou ka voye lajan bay moun ou vle, lè ou vle, nenpòt kote, pi fasil, pi rapid. MonCash, mwayen pi pratik pou voye ak resevwa lajan. W ap swiv dènye emisyon Star des Stars la ke Digicel pote pou ou. Digicel, an pasan, ke m ap anonse nou ki fenk lanse rezo LTE a, ki ap definitivman ba ou plis vitès sou smartphone ou. Byenvini nan twazyèm pati show a, e nan dezyèm pati a, nou te wè de finalis nou yo ki t ap chante premye mizik yo. Yo pral tounen sou sèn nan pou dezyèm prestasyon yo. E se Geraldo ki li menm pral vini avèk dezyèm prestasyon an. Geraldo se yon atis konplè, jan jij yo toujou di l. Li gen yon sousi pou l toujou byen pèfòme e prezante yon show de kalite. An nou reviv kèk bon moman ke Geraldo fè n viv isit la sou sèn sa a, epi byen si li pral chante dezyèm mizik li. Bailamos, let the rhythm take you over, bailamos. Te quiero, amor mío, bailamos. Wanna live this night forever, bailamos. People fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. But me, I fall in love with you every single day. And I just wanna tell you I am. So baby, now take me to your loving arms. Kiss me under the light of a thousand stars. Place your head on my beating heart. Yeah.